Monchè, e difikilte menm, m se yon nèg ki kwaze anpil difikilte sou wout mwen. E men m itilize yo kòm yon fòs, fò m di w sa, pou m kontinye. Paske m toujou itilize yo kòm yon fòs, paske pafwa, se sa yo ki toujou, kòmsi m toujou renmen bay tèt mwen defi. Kòmsi lè tèl bagay pase, si kòmsi se yon bagay ki te koz li te pase, paske mwen menm m se yon nèg tou ki franko, fò m di w sa, m pa pè rekòmanse. Paske premye fim mwen ki se 3 a nimewo 1, Avan m te lage fim sa, tranblemanndetè te kraze pwojè sa, konpitè kraze tout bagay. Se yon fim ki rechoute. Èske w konprann sa m vle di w la? Se bon bagay. Men, se kòmsi men m pa t janm pè de rekòmanse, refrape, pou jis, paske m te gen yon kote m vle rive. Se sa ki enpòtan. Se sa ki enpòtan. Èske. Tankou, Yeah, yeah, m ap tann ou la. Yeah, ou la wi? M la. Monchè, e, sa k vin pase, gen yon ti bagay m vle pale ansanm avè moun yo klè jodi an la. M vle pale ansanm avèk moun yo, plis, ann di, de anpil jèn ki gen rèv. Gen anpil jèn ki gen rèv. Sa k enpòtan, kisa w vle reyalize, sa w fè a poukisa w fè l. Sa m pral di w la la Franco, w ap konprann byen sa m ap di w la paske lontan w konnen nèg te konn fè mizik pou ti fanm. M la wi. Sa m ap di w la ou konprann. Ou sonje epòk lè nou te nan bagay, Bòs pa etenn, ou sonje. Nèg yo ranse. Ou sonje? Yeah. Monchè Franco, Franco, m son jèn menn ki travay anpil. M travay anpil. M pa dòmi. Sitou Chili menn, m reyalize anpil videyo, moun yo wè sa. Pou jiskaske m vin kwaze ansanm avèk Papi G. E m travay, m frape anpil menn. M frape anpil. Monchè, Talè a gon fanatik monchè, kesyon m gen pou ou, kesyon m gen pou ou, depi konbyen tan w ap fè mouvman sa? Monchè son mouvman m ladan mouvman sa menn ann di 11 ans. 11 ans. Lè m di w 11 ans, 11 ans m te nan yon radyo. Fò m big up nèg paske m son nèg mwen menm m pa engra e m rayi nèg ki engra. M ap big up nèg touche dous yo. M ap big up Stanley Laferrière, m ap big up Max, nèg sa yo ki te ap fè m fè ti emisyon radyo. Fèk kòmanse. Roosevelt, nèg sa yo ki fèk fè m fèk kòmanse m ap bay ti blag nan radyo. Ebyen se nan bay ti blag nan radyo m vin kwaze avèk Anpèchman Mayas, Layite, Ti Andre, nèg sa yo, m kòmanse, lè m wè nèg sa yo, m di nèg yo m vle fè yon fim. Pandan m di nèg yo m vle fè yon fim, men fò m di w sa nèg yo pa t janm di m te twò piti. Alepòk, 12 an, nèg yo pa t di m twò piti, nèg yo pa t di m anyen, sof ke yo di m, lè a m te jwe wòl tankou ann di granmoun, bagay sa yo. Epi konsèy Layite te ban mwen, misye te di, ou twò jèn pou jwe yon wòl granmoun, ou ka jwe yon wòl ti jènjan, lè m vin renmen a Vyèjlin. Epi men, m ap salye Tabita, Ti Bèkinò, Sametòn, moun sa yo ki fè m kote m ye jodi an men. M tcheke yo lakay yo, malgre Sametòn granmoun, m al kote l, timoun, m tcheke misye, li konn tande m ap bay nan radyo a. Alò, se sa jèn yo vle konnen, pou yo konnen, fò w fè premye pa a. Ou dakò avè m? Se premye pa a ki pral fè moun yo gen konfyans nan ou. Se pa kòmsi annik rete konsa pou di konsa, ey, m ap frape. Fò w fè yon premye pa pou yon moun wè w pou l sipòte w. Èske w konprann? Alò, se al bay ti blag nan radyo, al bay blag nan radyo, epi kèk moun, medam, nou mèt al gad fim nou, paske n ap pale, n ap pale la. Ou konprann sa m vle di w la? Nou, epi m kòmanse ap frape, san rete. Èske w konprann sa m vle di w la? Frape, Franco, ou konn tande frape, Franco! E moun Leyogàn pou ki di w menn. Moun Leyogàn pou ki di w. M tcheke tout bèl kay nan zòn nan, m tcheke tout moun nan zòn nan, m tcheke tout moun. E avantaj ki genyen tou, m s on nèg kòmsi ki te respekte tout moun nan zòn nan tèlman m renmen bay blag. Sa vle di pa gon moun pou m tcheke pou di m non. Se epòk sa te gen Steevy Dog. Steevy Dog, misye son, misye se, misye se, se ann di se pozitif nan sa m ye jodi an. Se e bòn pozitif lan. Ok, w ap pale de Steevy Dog, misye se premye pwojè m. Yes, Stevie Dog ki te fè Mwen renmen w paske w saj. Monchè frè m, se Stevie Dog sa a. Lè m ap kòmanse, misye ban m 200 dola. Alepòk, 200 dola, gen bagay. Epi m kòmanse achte kasèt. Gen bagay Franco, se ann di ki anpil. Mwen m ap, sa se nan reyisit mwen m ap ba w la. Ou konnen lè m ap jwe Franco, lè m ap jwe konsè Franco e ou k ap di m poze. Oh! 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 Ou konnen Franco, lè m ap jwe konsè Franco e ou konn di m, fon ti poze, ban m bay, ban m bay pib, e ou konn mande m pib. But la, la m panse se pa konsè a, nou jis ap fon ti entèvyou. Men lè w ap frape, ou frape. M frape. Monchè Franco, Franco. Wi, mwen ta vanse. Monchè Franco, m vin jwenn a Steevy Dog. Epi m di Steevy Dog, Steevy Dog, wè, m gen kouraj pou sa m ap fè a. Franco, Lè m fini, m kwaze Vyèjin, imajine w a laj mwen, m reyini tout moun sa yo, m reyini tout moun sa yo, nou frape fim nan Franco. Frape, lè fim sa sòti, m di Bondye mèsi paske manman m se ka yon zanmi l wè fim nan. Ok. Èske w konprann, Franco? Se pandan yon zanmi ap pale de yon ti gason ki rele Jeff, li gen anpil talan, sot Leyogàn, paske manman m pa t konn Jeff la, manman m e Yvenson li konnen. Lè manman m, se fyète sa a, m kontan, manman m rele m nan telefòn, li sot gade m nan yon fim, ka yon zanmi l ba, se, ann di la, manman m vin kwè nan mwen, manman m kwè nan sa, sa m ap fè a, manman m vin gen yon kwayans nan mwen menm la, li vin prè pou l ede m, se la a. Èske w konprann? Paske, Franco, m tcheke tout moun. M tcheke manbo, m tcheke gangan, m tcheke pastè, m te tcheke tout moun pou fim sa a reyalize. Bon bagay. Tout chofè taksi yo, tout nèg sa banm woulib. Tout chofè taksi Dabòn, Leyogàn, respè pou nou mesye. Nèg sa yo se banm, toujou ap banm woulib. M di a, bay nèg yo may tou, lage m la. Yo, m son nèg menm ki bouje anpil Franco. M gen èd. M gen èd on kouzen m tou menn, misye se rele Samyèl, misye konn avè m, m gen Mak Anri, Romilus, Ti Roro, m gen Watson Henry, Ti Bèkinò, Danyèl, nèg sa yo kanpe avè m tout kote. M te gen Blan Dyanèl animatè, Lil Angelo. Baz, m tèlman gen moun ki ede m sou wout mwen paske mwen m son nèg ki respekte moun anpil Franco, menm jan ou wè w toujou prè pou sipòte m. Ou konnen show a la nou pral pran Atis Panch, Paske Atis Panch li menm li. Wè. E sa m di w wi. M te di w sa bagay yo anpil. Bagay yo anpil. Li gon emisyon l ap fè a 10 è. So gon kesyon fanatik yo ap poze anpil anba live lan la. So m ta renmen ou reponn kesyon sa. Aprè pou m poze yon lòt kesyon pou nou fèmen paj la pou nou kapab pran Atis Panch. Moun yo mande, moun ap pede mande poukisa w kite Chili? Poukisa w kite Chili? Ok, Franco. Franco, e m byen kontan w vin sou sa avè m man. Franco, m t al Chili, rezon ki fè m t al Chili, se yon bagay ki te rive m menn. Bagay pèsonèl ki rive m pandan m Ayiti menn. Ok. Ki te ka koz lanmò m. Ok? Epi, m deside m di, a, jan peyi an ye a, paske ou konnen manman m, e manman m, fanmi m, ou konprann, sè m, yon sè ti sè m, e Lafrans yo ye. Epi, menm moman an menn, lè m antre Chili, lè m antre Chili se yon sezisman. Pa gen moun ki konnen m te Chili. Èske w konprann? Paske manman m, m gen yon kouzen m nan epòk la ki di manman m li pral Chili pou manman m voye kòb pou li. Manman m di non, e Chili byen lwen. Moun yo pa t tande kiyès ki Chili an, moun yo pa t konn, pa t gen moun ki te gen yon rèv de Chili, jis kote Chili ye. Epi monchè, epòk sa, ou konnen gen lòt bagay tou, m te pale, lè, m gon kouzen m met ki rele Ti Roro, misye di m monchè bagay yo, m ap byen pase kouzen. Yo, m di konsa bon, m di jan m ap travay la, l pa gen limit. Epi gen nèg ki te di, a, yon sèl moun ki te konnen m ta pral Chili, yon patnè m. M di misye m pral Chili, la misye di, a monchè, m kwè nan ou, gon talan, pa gen kote ou rive ou p ap travay. M al Chili avè laptop mwen, kamera m, epi m gen Gadi Dèzòm. Misye, epi m vini k antre, m antre Chili. Lè m rive Chili, brother, youn nan rezon ki fè w wè m eklate konsa Chili, se paske te gen yon atis, yon atis ki fè non, m p ap site non l, li te di depi w al Chili, man, karyè w ap kraze, paske l te gen pwojè sot Miami vin fè fim avè m. Epi m moutre misye talan e mwen l ye, e pa peyi l ye. Ok, bon bagay. Ou konprann? M moutre misye talan e mwen l ye, e pa peyi l ye. Youn nan rezon ki fè M kite Chili tou, m vin Sendomeng, m pral ba w rezon. E se te, ann di, m gen yon kouzen m, epi pandan m rele kouzen m nan, misye Sendomeng, ou konn misye Gadi. Gadi. Pandan m pale avèk Gadi, nou t al lakay misye, bagay sa. Epi menm moman misye rele m, misye rele m, li di, kouzen sa k ap fèt menn? Monchè, e, sa w panse si w vin Sendomeng menn? W ap pre Ayiti. Epi tou m te kòmanse gen anpil ti kontra, anpil piblisite k ap t ap rele m, anpil konpayi t ap rele m tankou pwodui fini, anpil konpayi ap rele m. Epi lòt bagay ki te atire m plis, ki te ban m konsèy la tou, fò m di w li byen, se te alepòk manadjè Rutshelle la. Alepòk, misye, Rutshelle ta jwe, epi misye di m, baz ou gen anpil talan, si w mete w pre Ayiti, menm lè m konn Ayiti pa anfòm bagay sa yo, paske m te di misye, si pou m ta desann Ayiti, se Sendomeng pou m ta poze, paske m gen alye m, m gen kolòn mwen k ap byen pase la, m gen patnè m ki nan diplomatik, epi m gen kouzen m ki Gadi, misye gen anpil kay, pisin, tout bagay, m di misye, si m, e Sendomeng pou m ye bagay sa. Kounye a misye fè m santi ke anpil bagay ap pi fasil pou ou. Kenny deman, Kenny antre, li ban m menm konsèy la. Gracia Delva, lè Gracia antre a, lè Gracia antre, misye di m sa, misye di, e, ou gen anpil talan. Fò m di w sa, si ou Ayiti, w ap jwenn kèk sponsor, w ap jwenn kèk konpayi, tout bagay sa, epi nou gen te pale. Epi Tony Mixou te ban m konsèy la, fò m di w li tou. Epi m vin ap panse, m vin ap panse avèk vrèman vre, m te gen yon patnè ki te envite m nan yon pwogram ki t ap fèt. Pwogram nan t ap fèt la, gen anpil sponsor tou ki Ayiti. M vin di, ou konnen mwen menm jan m travay, sa avè rezo, m te Chili menn, se pa travay, m te konn ap travay, se te toujou de m fè kòb mwen nan piblisite. M te Chili, m te konn ap fè piblisite pou moun Miami. M te Chili, m te konn ap fè piblisite pou moun Sendomeng. Èske w konprann? Epi, m tande anpil moun ki di konsa ke m pa ka tounen Chili. E m pa, bon, ou konnen entènèt la bay ti pwoblèm, m pa ka deplase al nan chanm mwen. M te moutre w viza m, tout bagay. M te moutre w bagay viza m, Chili, tout bagay. Wi, lè anpil moun t ap voye moute, m pa t deside. A, m te santi sa s on tan pèdi pou m al moutre, fè foto viza m, moutre moun yo m ka tounen Chili lè m vle. Bagay sa, m pa, paske imajine w, m kite Chili menn, m pa anpil tan m achte yon BMW. Apre yon tan ankò menn, menm vin gen yon dezyèm machin ankò. Èske w konprann sa m vle di w la? Sa vle di m vin wè, moutre moun yo viza m, m ka tounen Chili. Ki, ke pandan m Sendomeng nan menn, m fè plis kòb lontan sa, èske w konprann? M vin wè plis avantaj menn lontan sa. Èske w wè sa m vle di w la? M antre, m fè yon frap ansanm avè Bicha, videyo sa m reyalize a, m antre anpil bagay de li menm, e m fè anpil bèl travay, èske w konprann sa m vle di w la? Ke lè m te Chili, anpil moun te di Jeff, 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 men pa t gen kòb vre, jan e kounye a, paske yon atis pa viv. Si nou byen konprann, Jeff pa kite Chili pou ankenn bagay dwòl, ni pèsekisyon, ni bagay ke y ap voye moun ale. Jeff just kite Chili Non, non, monchè. Paske just li fè yon kalkil, Sendomeng ap pi bon pou li, ekonomikman palan, ni nan kay l ap anfème, pandan w vin la, se pa di m ou di, se pa di ou di m ke ou gen machin, men m wè machin, m konnen ke ou gon BMW, ou gon lòt machin ble, ou tcheke m souvan sou yo. Donk, ou te konprann ke makèt Sendomeng nan t ap pi bon pou ou ke Chili, Kòb. ou just. Paske m te etidye l. M te gentan wè makèt Sendomeng nan ap fè m fè plis kòb, sponsor, epi tou gen nèg m konn deal avè yo, se kontra nèg y ap fè, imajine w pou nèg la ap sot Ozetazini a jis Chili peye tikè byen chè, èske w konprann sa m vle di w la? Pandan m isi la menn, m konn ap negosye yon bagay ansanm avèk yon moun la, li annik peye yon tikè la nan 2 jou, bip, li tcheke m. Yeah, byen rapid. Pandan m Sendomeng la. Sendomeng nan, bagay yo vin pi fasil pou ou paske ou plis konekte avèk makèt ayisyen an, paske ou pi pre lakay ou. Epi Franco, Franco, moun yo pa konn sa. M vle fanatik yo konn sa. Lè m te Chili men m te gon sakrifis m te konn fè men ki pase. Paske tout moun t ap travay Chili de 8 è jis a 8 è di swa. Si w ap swiv byen, pi fò videyo m reyalize Chili yo, le swa m reyalize yo. M pa t konn dòmi. Se Papi G konnen li ka al travay, vini li vini a 8 è di swa n ap fè videyo jiska 2 zè di maten, 3 zè di maten. Men moun yo pa konn sa. Sakrifis m te konn fè Chili an, men li tankou l te twòp pou mwen. Moun ki Chili ki ka konn sa m ap di w la. A fredi n ap filme. Èske w konprann sa m di w? Anba fredi n ap choute. Tann moun sot travay, n ap frape. Yo, se pa menm bagay avè Sendomeng, m gen kèk ti medam ki ap jwe avè m, se nan inivèsite, le wikenn yo gen tan, n ap travay. Èske w konprann sa m vle di w la? San rete, èske w konprann sa m vle di w la? Konsa. Èske Jeff 3 wa Epi tou men, jiska prezan? Ann di, frè yo tou pre nou la. M gen dwa gen yon pwojè ansanm avè Punch. Tande non. Ou la? Eske, Yeah, m ap tande w wi la, m ap tande w. Eske Jeff 3 wa ka di li satisfè de karyè li? Eske Jeff 3 wa ka di li satisfè de karyè li jiska prezan ekonomikman? Bon, ann di nan level anpil ay, tande, tande sa m pral reponn ou an byen, w ap tande m? E, alo, w ap tande? Nan, ann di, nan level, nan level anpil atis ayisyen, wi. Men nan rèv mwen, nan level m vle ye a, m poko yon ti kal. Ok, men sa vle di Jeff jiska prezan, Jeff pa gen dout, li ka manje, li ka peye kay li, li ka peye machin li, tout bagay kòrèk, antanke yon atis nòmal san pwoblèm. Non, non. Baz, san manman, san papa, Jeff gen 3 zan menn depi sa map fè a la menn e li k fèm viv tout bagay nèt, achte machin mwen, kas, tout bagay. Eske Jeff ka pataje avèk piblik lan ki kote l fè kòb li? Eske se nan. M fè kòb nan piblisite. M fè kòb nan piblisite, epi m se youtubè tou, moun yo konnen m se youtubè, se la bagay yo fèt, epi piblisite. Ok, bon bagay. Jeff fè piblisite, epi l se yon youtubè, kidonk kòb li vini, tout bagay ap jere. Bon bagay. Monchè, nou pa pral kenbe w twòp paske ou konnen atis Panch pral monte, donk li gen live pral pou fè a 10 zè, fò n toujou rete respekte. Men, m panse anpil moun la ki renmen w. M wè yon pakèt moun ap di anba live lan la, Jeff gen pitit. Se vre oubyen ou gen pitit oubyen ou pa gen pitit vre? Non. Non, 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 non. Ok, Jeff pa gen pitit. So, men, e gon lòt bagay ap poze kesyon la, yo mande ki laj Jeff genyen. Ou pa pataje laj ou ak okenn moun? M fèt, m fèt, m fèt, non, m pa gen pwoblèm avèk sa, paske tout kondisip mwen, tout moun konnen, m fèt 12 jiyè, men, 1996. 96 m fèt. E 96, e ki laj li ba w la a? M se nèg ki gen 24 an, m pral gen 25 an. 24 an, ki pral 25 an, e di jèn ti gason, e ki fèk ap viv, ki gen anpil stabilite nan vi l, li gen anpil espwa, li ka nenpòt bagay nan vi a. Monchè Jeff, e anpil respè, jodi a nou te gen chans e pale avèk ou e sou platfòm mwen an ki se Zewo Tolerans, se zewo tole, zewo rans. Li te toujou bon pou nou te rete an kontak. Monchè, nou kontan anpil. Si w gon dènye mo w ap di avèk tout fanatik Jeff 3 wa yo, kisa l t ap ye? Franco, dènye mo m ap di a fanatik yo, di yo ke m renmen yo anpil. E m ap di yo, lavi nan Sendomeng, rezon ki fè yo pa jwenn li, pa bliye moman sa moun pa pran lari. Sakrifis m fè la, avè feyton ou wè m fè avè w la, fò w di moun yo sa se nan menm rezidensa nou ye, nou nan nou menm kote, nou nan menm, ann di nou menm kote, nou pa pran lari, se tou pre tout bagay ap fèt. Gen anpil moun k ap mande m pou lavi nan Sendomeng, moun pa pran lari. Tou pre avè m, apèn 4 minit avè m. Yeah, paske m te gen, tande, tande, m gen dominikèn, m gen dominikèn, m gen venezyelyèn nan pwojè a, m pa vle fè fwotman a moun sa yo konsa. Sa vle di fò m pridan. Lavi nan Sendomeng ap vini, e pa kanpe m kanpe pwojè a. Ou konprann? Sa k fè m fè pwojè sa, se paske pwojè sa, kot misye ap vin la? Kot misye ap, ou wè nou la vre la menm? Sa k ap pase? Sa k ap pase? Oh, kot Papi G pral la mesye? Sa k pase misye la menm? Manje a. Ki manje sa menm? M ap manje talè men e bagay sou moun sa mwen ane chen sa. Mwen menm non live mwen ye menm. Oh, oh, sa fè mwen. Ou wè men, salye moun yo. Men Papi G monchè, sa son show k ap fèt menn. Ou vin e nan moman misye ap Yo, m gen pwoblèm sa misye menn. Misye p ap regle anyen menn si se pa bay manje non menn. Ah, mande padon. Papi G monchè. Gade nèg sa. Monchè men nou live men nou men. Papi G monchè e pa moman manje. Non m pa renmen sa monchè. Misye pa fè anyen, misye pa bay manje non menn. An palan de sa Franco kilè wap fè mayi a? E mayi a e pou demen, ou konnen son mayi k pare. Depi ou di fèl pou ou, mayi a deja pare. Papi G se nèg kap fè mayi a. Respè, respè, respè. Respè frè. Papi G, Franco, di moun yo m renmen yo. Nou fè moun yo ri nan fen an la. Anpil moun ap ri anpil la paske Papi G se pa Yo, e komedyen nou ye. Bon bagay man. E komedyen nou ye, moun yo konn sa deja. Travay nou an. Mwen nou konnen m son nèg nan domèn pa m nan ki ba nou anpil respè. Respè man Jeff. Papi G, Nèg Nen an, m renmen nou anpil mesye, kontinye batay, fanatik yo renmen nou, kontinye fè moun ri, Respè, respè. Di moun yo, di moun yo Jeff peye entènèt tande, lapli tap tonbe, lapli an kanpe, wap wè m, ou wè m swa la. Non, ou pa ka gen pwoblèm entènèt. N ap big up Joe Time Non, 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 non. Anpil. Kòk Letan, anpil respè mesye. Nou pral pran Respè, respè. Jeff, anpil respè pou ou frè m. Pa pale. One love. Respè. Nou te genyen Pap Jeff 3 wa, Papi G debake nan fen emisyon an ak yon lo chodyè nan men li. Yo brother, sa se te yon sipriz nan show a. Yo nèg yo ranse mesye. Yo bon bagay. So la tout swit nou pral tcheke sou nou pral tcheke sou gen moun ki di m pran kòk letan e nou pral tcheke.